fè gen anpil madan marye ki pèdi mari yo. Ki yo pèdi li, yo pa gen afeksyon. Paske se bag la yo te bezwen, depi yo fin jwenn bag la, yo, gason an, oh m marye, m gen pitit, sa sa fè, e pa vre non. Ou gen dwa marye, ou gen pitit, ou gen dwa marye, ou gen dwa marye, ou gen pitit, men vrèman bagay la se afeksyon. W pa tande gen de lè di moun di madan, gon chante ki di madan marye fanm deyò pi dous, madan marye fanm deyò pi dous. Sa vle di se konsa bagay la. Wi. Pi dous. Hein? Sa k fè sa? Ok. Mwen menm, bon, mete sou mwen avèk madanm sa. Ok, twa bèl granmoun la, mezanmi, k ap lage bagay sou. Ou marye avèk dam sa, pa vre? Wi, wi, wi. Li pa ba w afeksyon. Yeah. Mwen menm menm, ou pa marye avè m. Men sa mwen m ba w bon afeksyon. Yes. Paske m bezwen pran nan men w, nan men. Oh! E vre? M bezwen pran.